Bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm ok, paske mwen menm, mwen anfòm. E nou konn sa k ap fè m plis anfòm toujou? N ap sezi konn sa. Se lè ou wè videyo sa, ou pataje l, ou like, ou kòmante, ou ban m avi pa w sou sa m pral pale a. Se lè sa w ap wè m anfòm. Se lè sa n ap wè m pi ok. N ap wè m souri pi byen, but ok. Alò gen anpil moun ki pa wè m sou rezo a. Se pa fòt mwen. Ok, m ka di peyi m koz tou, nan yon sans. Ok, peyi m koz. Nan lòt sans, m ka di mwen menm tou, an swa m te pran yon ti desizyon, m di ban m fè yon ti elwanye m de peyi a. Vu pa rapò avèk tout sa k ap pase, nou konnen sa k ap pase deja, but m pa bezwen fè repetisyon. Alò, m vin pale nou kèk ti bagay. But sorry si nou wè m pale de twòp bagay, nou pa vle m antre nan anpil bagay, men se pa fòt mwen, se konsa m ye. Lè m ap pale, m pale de tout bagay nèt. Le fè ke nou pa wè m two sou rezo a, gon lòt bagay ki kòz. Vu avèk jan sitiyasyon peyi a vin ye tout sa, m te oblije fè yon ti elwanye m de peyi a. M te fè yon ti elwanye m tout sa. Ou konnen lè w al nan lòt tè ki pa tè w, lè w al nan yon tè etranjè, alò li vin difisil pou w rekòmanse jan w ta sipoze rekòmanse, sitou si w pa deplase a tout, si w pa gen tout materyèl ou, sa vin fè ke nou pa tèlman wè m sou rezo a. E se pa fòt mwen, e m vrèman prezante eskiz mwen pa rapò devan nou, ke mwen pa t di nou ke m pa ap la. Se sèlman nou rete nou wè m pa, nou wè n pa wè m. E sa, pa gen okenn fanatik k ap aksepte l lanmou moun pou wè l konn wè l sou yon rezo epi pou l rete konsa pou l pa wè l. Alò, vu avèk deplasman m yo, sa vin fè ke rekòmanse se yon pa yon bagay ki osi fasil a fè pou rekòmanse nan yon lòt peyi ki pa peyi w. Sitou ou pa jwenn, tankou m te ka di w, ou jwenn ti òf wi, men òf yo pa vrèman nan sans ou, but ou pa tèlman vle, nou konprann mwen. Epi m just di ban m poze m, ban m pran ti poze m. But m te anonse ke m ap yon ti jan, m p ap la nan yon ti tan, ke m ap retounen trè byento. Alò, m trè byento nou gen pou n wè m sou rezo a souvan. E m p ap fè nou wont tout sa. N ap toujou wè m jan nou ta sipoze wè m, jan nou vle wè m, jan nou renmen wè m. N ap wè m konsa. E nou ka wè m plis toujou. Nou ka vin renmen m plis toujou. E ok. Wi. Alò, jan m t ap di nou, pou n rekòmanse a pa osi fasil pou mwen, kote mwen ye a. Se sa k fè li yon ti jan difisil pou mwen. Dèfwa m konn lage yon ti videyo konsa, se pa fòt mwen. Tan tou, tout sa, aktivite w ap bagay, tout sa yo, nan yon sans, yo pa fin twò set up pou mwen. Sa vin fè ke mwen, nou pa wè m la. Gen moun ki kwaze avè m kote m ye a. Li di, oh Maria bagay, m ap ba wè w. M di, ma m poze m, m ap gad kòman m ta bagay. Sorry, si nou wè m, m ka di gen moun ki wè m pa, sa ka rive moun nan wè m nan yon sans li pa t atann jan kon se konsa m t ap wè, but just li sezi, li etone. But sorry, si tout fwa nou wè m nan yon jan nou pa renmen, se fason, se konsa m ye. Jan nou wè m poze swètèt lan, se konsa m ye natirèlman, but pa gen okenn tankou chanjman, bagay tout sa. Sèlman, nou ka toujou tande de bagay sou mwen, but ki pa verite, paske pa tout sa nou tande sou mwen ki verite. But nou ka toujou tande, nou ka toujou imajine tou, but sa, se pa fòt mwen. Se fòt sa nou panse. Ay, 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 ay. Alò, ok. Videyo sa genlè p ap fini non. Antouka, e trè byento m gen pou m vin avèk kèk ti konsèy pou nou. Kòman nou pou nou antreprann nou nan vi nou, e lè nou, epi tou sa m ap di tou. Kèk ti prensip m ap ba nou lè nou pa nan peyi, lè nou deplase, n al yon lòt kote. M ka di gen kèk bagay ki enpòtan lè w deplase w al nan lòt peyi. Se kisa? Se konn lwa peyi a. Premye bagay, se konn lwa peyi a. Se konn mœurs moun yo, konn aptitid yo, abitid yo, tout sa. Konn sa yo, sa vrèman enpòtan paske. Epi tou, sa depann de nan ki zòn ou pral ye, abite, tou sa. Konn kòman moun yo yo fonksyone, konn kisa yo vle, sa yo pa vle. Se menm jan m te ka di w ap konstwi yon antrepriz. Anvan w konstwi antrepriz la nan yon zòn, ou konn kòman mache, kòman vant antrepriz la fonksyone, ou konn tout sa yo. Sa yo vrèman enpòtan. E m p ap antre nan bagay edikatif avè nou la, but mwen montre nou m chita kote m ye a, m ret la. Ya konn règ peyi yo, konn kòman yo fonksyone, kòman tout bagay yo ye, epi w ap wè kòman w ap ka viv. Paske lesansyèl, peyi a di w fòk ou fè tèl bagay. Ou fè l ou fini. Èske ou pral gen pwoblèm avèk chèf, avèk polisye, avèk bagay? Ou p ap gen pwoblèm avèk okenn moun. Il suffit que ou aplike prensip peyi a. Paske prensip peyi a se li ki enpòtan. Disiplin, menm ke tout bagay, depi w gen prensip w ap rive kote w dwe rive. Epi, sa m ka di nou tou. E sa vrèman enpòtan. Lè ke ou rive nan yon tè etranje, evite fè twòp tapaj, paske ou pa t jwenn moun yo nan tapaj, ou pa ka vin met peyi moun yo nan tapaj, paske lè ou met peyi a nan tapaj, se tèt ou met nan tapaj, paske e ou y ap mete deyò ladan. E ou yo pral pran w, tankou yo pral pran lòt moun ki nan peyi a, m ta di lòt nasyon parèy ou menm jan avè w. Alò, li bon lè w gen ti prensip lakay ou. Sa vrèman l ap ede w lè w rive yon lòt kote. Alò, trè byento m gen pou m vin avèk nouvo videyo pou nou. M pral pale, nou ka toujou poze m ti kesyon anba kòmantè yo, sa nou bezwen, sa nou anvi m pale, de kisa nou anvi m pale, donk m ap fè l pou nou. E m panse prank yo ap vini trè byento. Prank yo ap vini trè byento tou, ti konsèy yo, yo ap vrèman enpòtan. Donk m swete ke nou menm, nou fè lesansyèl. Pa bliye abòne, pataje, like, kòmante, tou sa. Se konsa n ap ka ede m avanse avèk paj YouTube la. Deja m di mèsi avèk tout moun ki te pran pasyans tande sa m t ap di an. E m swete ke nou mete l an aplikasyon tou. Paske tande l pa mete l an aplikasyon, se lave men siye atè. Alò, babay tout moun. N ap rewè nan yon nouvo videyo. Te amo.